Hey, what's up guys? So, byenvini anba yon lòt videyo. So, jodi a n ap pale de kèk bagay lè w fè sou store pa w la ki Amazon ka koz account ou an dezaktive. So, premye bagay la se lè ou pa ship pwodui yo a lè. Amazon konn mete yon tankou yon notifikasyon, pa egzanp, jan w wè la, li di konsa ki Amazon, your account is at risk of deactivation. Sa vle di la, lè w ship pwodui pa w late, Amazon ka mete bagay sa sou account pa w la, but se pa yon bagay ki vrèman serye li ye, but pa bat pou fè sa anpil anpil paske Amazon li pran bagay sa yo o serye. Si w tankou la pa egzanp ou ship menm 3, 4 pwodui tankou late, li pa tèlman pwoblèm. But si w ap fè menm 10, 20 nan yo late, Amazon ka voye yon mesaj pou ou oubyen yon email pou ou ki di w konsa ke account ou an ka dezaktive. Si w fè sa one more time, li ka dezaktive account pa w la. Paske Amazon, yo ba w plizyè warning. Si tout warning sa yo, yo ba w yo ou pa, ou fè espre ou pa wè yo, Amazon kanmenm l ap dezaktive account pa w la. Men yon lòt bagay ankò ki ka koz Amazon dezaktive account pa w la sou platfòm pa yo a. Se lè ou violate policy pa yo a. Ou konnen yo gon policy, pa egzanp, si yon customer mande yon return, y ap otomatikman otorize l, right? So, si ou menm ou vann yon customer yon item, lè fini customer mande yon return, lè fini lè w resevwa item sa back, ou pa janm bay customer sa lajan, lè sa Amazon ka mete yon warning sou account pa w la ankò k ap di menm bagay la, your account is at risk of deactivation. Youn nan policy sa m konnen byen, ki se lè pa egzanp, yon brand, mèt brand nan vle se li sèl ki pou vann sou Amazon tankou store yo. Lè fini ou menm ou parèt, san tankou la pa konn kisa ki pase, pa egzanp, gen kèk glitch ki ka pase nan sistèm Amazon nan, ou ka liste pwodui sa. Lè sa, se pa fòt ou l ap ye, but Amazon li ka mete ke ou violate policy moun yo, oubyen tou, si w ap vann pwodui tankou Nike, ou vann yon, pa egzanp, yon tenis Nike, ou vann sou store pa w la, lè fini, tenis Nike sa li te ize pandan ke ou liste l as new sou store pa w la, lè customer a resevwa item sa, li wè item nan te ize, kounye a lè l retounen l back pou ou, Amazon ap di konsa ke ou violate policy pa l yo, sa vle di ou pa swiv règleman yo. Depi yon item new, se liste kòm new. Depi li ize, liste ize. Paske si w mal tankou pran bagay sa yo, Amazon l ap dezaktive account pa w la. Lè fini Amazon li pa nan pati pri, lè fini li ka yon ti jan difisil pou ou pou ka reouvri yon lòt account sou Amazon. Alright, so m konnen anpil moun sa rive deja, account yo a dezaktive akoz yo pa t follow bagay sa yo. So lè w gen store sou Amazon, guys, please make sure ke ou follow tout bagay sa yo m sot di la yo pou ka kenbe account pa w la an bon eta, lè fini pou ka fè plis sale tou. Pa bliye depi w gen bagay the account is at risk of deactivation nan sou account pa w la, sale pa w yo, si w te konn vann menm 100 item tankou sou store pa w la pa jou, l ap desann nan 50 oubyen menm 20 tou. Bagay sa pa tèlman bon pou store pa w la, alright? So, si w gen kesyon, poze kesyon anba comment section nan. Pa bliye kite yon like, subscribe tou, kite notifikasyon on pou plis videyo k ap ede w avèk Amazon store pa w la. Alright? Peace out.